Kòm nou nan yon peyi ki gen plizyè fwa relijye ladan, nou nan yon peyi layik, ki se di layik, gen pwotestan, gen katolik, gen franmason, gen vodou, e nou kondane pou nou viv nan peyi a ansanm. Paske lè Boukman te fè seremoni Bwa Kayiman an, li pa t di se pou vodou a sèlman peyi a ye. Li te di nenpòt lòt relijyon, nenpòt lòt moun ki vin sou tè sa a, ou fèt pou viv lib. E se sa k fè, jodi a, mwen pral li ti fraz sa a pou nou, pou n tande l. Li ekri ni an franse, li ekri ni an kreyòl. Ti fraz la, pa respè ke m genyen pou lòt relijyon ki genyen yo. E se sa ki pèmèt jodi a mwen deplase vin nan Pò a Piman, se paske m konnen Pò a Piman se youn nan kote, depi m nan depatman Sid la, m poko janm tande yo rache moun a manchèt. Pou di moun se malfektè y al rache yo a manchèt, m poko janm tande sa nan Pò a Piman. Se youn nan rezon k fè nou menm, mwen soti Leyogàn antanke reprezantan vodou a sou le plan nasyonal e entènasyonal. Yo rele m Ati Nera Ildéris, yon oungan ki prete sèman devan dwayen menm jan a pè a, menm jan a pastè a ki gen dwa fè maryaj, batèm, fineray, tout aktivite relijye ke nou konn wè lòt relijyon yo bay la, nou menm nan vodou a kounye a nou gen dwa pou n fè yo. E nou pral kite tou yon biwo la a nan Pò a Piman kote ke moun ki sibi de vodou ka pote plent. E nou menm n ap sèvi lajistis kont moun nan. Si yon ougan, yon manbo fè nou yon bagay ki pa bon, n ap gen yon biwo pou n pote plent. Olye ke pou n nan voye vye toya, al fè de hèn, al rache a manchèt, al voye wòch, al boule, non, ann kite lajistis peyi nou aji. Ann kite lajistis peyi nou aji. Paske gen yon pakèt moun k ap viv de vodou, k ap di se vodouyizan yo ye, k ap di yo se ougan, yo se manbo, epi k ap mache fè malfektè, e tandiske vodou a kondane tout moun k ap fè mal. Vodou a kondane tout moun k ap fè mal. Se sa k fè m di nou byen, ti fraz sa a m pral li l pou nou, li di ni an franse ni an kreyòl. Se pa derespekte m derespekte nou, men m ap li l pou nou. Li di an franse, L'amour d'Olorum, notre Dieu, se répand sur toute la terre, et chacun le vit selon son être. Tout moun konnen, pa gen yon èt vivan k ap viv la a kòm moun ki pa konnen gen yon Bondye. Men Bondye sa a ki tèlman demokrat, li pèmèt ke chak moun viv li selon sa w ye. M se vodouyizan, kite m viv Bondye m an lwa m, pa anmède m. Ou se kretyen, ou se kretyen, viv Jezi Kris ou, pa gen pwoblèm. Men nou menm nou kondane pou viv la ansanm, paske lè gen ensekirite, nou tout nan ensekirite. Lè gen grangou, nou tout nan grangou. Lè gen mizè, nou tout nan mizè. Lè bandi ap trake, l trake nou tout. Egal fòk li mande, fòk ni nou menm ki kretyen, ke l vodouyizan, ke l se franmason, ke l mizilman ki nan peyi a, fò n mete nou ansanm pou n konbat fleyo sa k rele mal la. E se youn nan prezans ki fè mwen menm, antanke minis relijye vodou a, antanke ati nasyonal e entènasyonal de la KNVH, ki se Konfederasyon Nasyonal dè Vodouyizan Ayisyen ke Leta mete, ke Leta mete pou regilarize vodou a, pou anpeche de moun k ap itilize vodou vire tèt pitit moun ki lekòl, ki fò lekòl, di moun ki ta ka itil fanmi yo, itil zanmi yo. Nou fè vye wanga dèyè yo, nou vire tèt yo. Ebyen se pou sa m vin la jodi. Li lè pou sa yo sispann. E n ap travay du bec et des ongles anvan m ale Alada, fòk sa sispann. Moun k ap fè moun mal paske w jalou de moun nan. Se travay sa a, se li yo chwazi m kòm ati vodou an. Antanke yon moun ki soti jis nan Leyogàn. Men, m gen 34 an depi m ap viv Okay. Okay te gen anpil bagay ki te konn ap fèt Okay. Moun te konn ap pede mouri sibit, vire tounen. Chak semèn, lè m fèk antre Okay an 90, chak semèn, yon jèn moun ap mouri. Men yo pa konn kòman pou yo trake fleyo sa. Depi m antre nan vil Okay, m kanpe sa sèk. M kanpe sa sèk! Paske li lè li tan, gon moun ki mouri, kapab se ou k t ap vin pou sove fanmi w. Li te ka vin retire fanmi w nan mizè, menm si se pa fanmi w wi, men li te ka li menm demen, konesans li te ka vin itil kominote a. Men nou chwazi, pa jalouzi, pa vanjans, pa la haine, nou chwazi fout on kout poud pou li la a, epi li mouri. Kounye a moun li t ap fè byen yo pèdi l. Nou menm se sa, se mesaj sa a n vin di ni vodouyizan, ni moun ki kretyen, ke l kretyen katolik, ke l kretyen pwotestan, ni moun ki mizilman, ki nan lòt relijyon, ki nan lòt konfreri, li lè pou nou menm pou n fèmen vàn san sa a. Se aksyon nou, ki fè san ap koule nan peyi a. Aksyon nou tout. Ke l te kretyen, ke l te mizilman, ke sa l ye a. Paske gon pawòl ou di de yon moun, ou detwi l.